Moun ki konn Sadrak, moun ki pa konn Sadrak k ap fè voye monte. Ou konprann? Mwen pa monte sou live lan pou m vin defann Sadrak. Paske Sadrak gentan antò 100%. Ou konprann? Se frè m li ye, se gran frè m li ye. Sadrak gentan antò. M ap viv Florida. Sadrak, se Sadrak ki rantre ti dam nan. Kesline, nan bagay vwayaj Nikaragwa a. Men ti dam nan te gentan gen nèg li. Ti dam nan te gen yon granmoun ke l ansanm avè l. Ke mwen t ap tande live e frè ti dam nan ansanm avèk kouzin ti dam nan te patisipe yè a. Mwen anrejistre kèk bagay. Gen anpil bagay frè ti dam nan di ke l konnen e gen anpil bagay ke l ap di tou li pa konnen, se voye l ap voye monte ladan yo. Ou konprann? Mwen menm tou mwen gen frè, Sadrak se pi bon zanmi m, gen bagay m ap eksplike l, gen bagay m p ap eksplike l. Ou konprann? M p ap janm alèz pou m eksplike l yo. Frè ti dam lan gen de bagay li pa konnen. Se Sadrak ki rantre l, ki fè l patisipe nan vwayaj Nikaragwa a. Pandan nèg ti dam lan, granmoun nan, te gentan fè Biden pou demwazèl la. Demwazèl la pa ka tann oke, Sadrak fè sa pou li, li rantre. M pa gen okenn pwoblèm. Pandansetan, gen fanmi Sadrak nan bezwen. Ti frè m, se randevou Brezil li fè l pran pou l bagay tandiske l fè sa pou fanm li. Dayè se fanm li ye, ou konprann, mennaj li, li ka fè sa pou li, sa pa yon pwoblèm. Lè ti dam lan rantre la, ti dam lan rantre 22 desanm lan, ti dam lan rantre isit. Ti dam lan jwenn ti pipi li nan mwa novanm, ti dam lan rantre. Tout sa Sadrak ap fè, l ap bay ansanm avèk ti dam lan, mwen konnen li rele m, li mete m sou kou. Ou konprann? Men sèlman diskisyon yo ansanm ak ti dam lan, li pa rele m. Se zanmi li rele, l ap rakonte. Ou konprann? Lè ti dam lan ap vini, Sadrak te bezwen achte biyè pou li. Li di m konsa, a sista, li rele m, li di, a sista, m bezwen achte biyè pou madanm mwen la, madanm mwen ap vini wi, bagay, m bezwen achte biyè. Sadrak pa ka tann, ou konprann, pou l wè fanm lan. Li pa ka tann paske l renmen ti dam nan. Li di konsa, a. Konbyen tan ke te gentan gen ansanm? Avan tout mouvman voye chache tikè, fè l antre, konbyen tan ke te gentan gen ansanm? Yo te gen yon bon ti tan ansanm ke m pa ka evalye paske lè l te nan relasyon, li pa t konn twò pale m de kèt. Paske m ka di w, ou konprann, avèk vagabon k ap fè eksperyans, ou konprann, k ap gen plizyè fanm, li pa pral pale w de fanm dirèk. Men l konn di ke li gen mennaj li, li pa t janm di m si fanm lan Sendomeng. Ou konprann? Men l te di m l ap fè fanm lan nan wout. Li te di m fanm lan nan wout pou fanm lan vin jwenn li. Ou konprann? Men m konn toujou wè l ap poste manzè, l ap poste manzè sou bagay, m toujou ap di, a se yon bèl ti fanm byen resan, m renmen l pou ou wi, m wè l nan sans Sadrak. Ou konprann? E konsa, m di m renmen l pou ou wi. Kounye a, lè fanm lan vin, lè l rele m li di m li bezwen achte tikè pou fanm lan, li di m konsa, èske, paske Sadrak, li, se travay anba tab li fè, ou konnen se wout l al pran, li poko gen kat travay, li fè azil li, yo poko voye kat travay pou li. Ou konprann? Se sa l jwenn li fè, lè l pa jwenn tou kòm li rete. Sadrak te gentan gen ti kòb down, voye, li gentan menm voye kòb Ayiti pou yo kòmanse fè kay manman m. Ou konprann? Pou yo kòmanse fè kay manman m, ap voye kòb pou fanm nan. Li toujou voye kòb pou fanm nan Sendomeng. Kounye a la menm, menm lè li di m si m ka achte tikè pou, èske m ka fè mari m achte tikè pou fanm lan, l ap voye kòb la. M di non, m di, fè, chache yon lòt moun fè achte tikè pou ou. M pa bezwen kòmsi rantre papa pitit mwen nan jan de dosye, se kòmsi w ap achte tikè pou fanm bagay sa. M di chache yon lòt moun, ou gen zanmi bò kote w la, chache yon lòt moun fè achte tikè a pou ou. Vrèman vre, l chache yon zanmi l ki Boston, li fè achte yon zanmi ke l te rete nan yon chanm, kay zanmi l te fèmen yon chanm, li fè zanmi achte tikè pou fi a, pou fi a vini. Men fi an bay Sadrak manti, li bay mennaj granmoun li te genyen isi an manti, li bay fanmi l manti. A vle di se yon fanm k ap viv sou manti. Si gen moun k ap tande m la, ki t ap tande live lan yè, w ap deja wè jan frè a pale, ke fanm lan se yon fanm, tout jan w vire l se manti. Ou konprann? Paske fanm lan di fanmi l se Biden li t tonbe. Li pa di nèg ki t ap okipe l la, si l ap vin isit, si l ap rantre pa Nikaragwa, si l ap pase pa Nikaragwa, si l ap vini. Se lè, se nan tripotay, nan tripotay, granmoun nan vin konnen ke manzè nan wout pou l rantre Ozetazini. Ou konprann? Sadrak tou, Sadrak pa konnen si manzè gen lòt, si manzè gen granmoun nan, li te ansanm avè l, e Sadrak pa konnen tou si yo te fè Biden pou manzè, Sadrak ap fè mennaj li rantre pou mennaj li vin jwenn li. Ou konprann? Sa vle di tout moun, fanm la ap bay tout moun manti. Sa k pase, ou konprann? Sa k pase a, kòm yè m te patisipe nan yon live, m te di konsa bagay la gen aspè mistik ladan l, gen dwa petèt se kote fi an akoz de kòmsi reyaksyon fi an. Lè fi an vin isit, lè sa fi an fin rantre 22 a, Sadrak se pran fi an, mennen l nan mall, mennen l achte bagay, ou konprann? L ap fè mennaj li bèl. Sa se dwa l, ou konprann? Sa se dwa l. Tout ti sa Sadrak te genyen ki te la, tout fin pase. Kòm rezèv, tout fin pase. Lè fanm lan vin vini an, nan mwens ke 2 mwa, paske fanm lan poko gen 2 mwa depi l rantre isit. Se 22 fevriye a la k ap bay fanm lan 2 mwa depi l rantre isit. Kounye a la menm menm, lè Sadak, Sadak toujou ap pale ansanm avè m. Sadak toujou ap pale ansanm avè m, men nou pa twò pale de fi a. Men lè m ap pale a Sadak, fi a toujou bò kote Sadak. Se tout bagay Sadak se madanm li, madanm li, madanm li, madanm li. Konprann sa rete la. Kounye a, then, mwa janvye a, fen mwa janvye a, Sadak rele m. Sadak di m, ah, sista, men tèl pwoblèm m gen la wi, e m pa gen kòb non, men tan kòb m gen disponib, kay mwa kay mwen pral rive, poutan se manti. Li di m mwa kay li pral, se fi an k ap ba l egzijans, fi an bezwen kòb pou l voye bay paran l. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Konprann? Li di konsa, mwa kay mwen rive, m bezwen kòb pou m mete sou yon kòb m gen la, pou m ka peye kay. E sista, kòman ou ka fè pou frè w, kòman ou ka fè pou frè w? Mwen m s on frè kòmsi m renmen, se e papa m, m p ap pale de frè ankò, sa e papa m, se Sadrack ki leve m, tout moun k ap tande la y ap di se Sadrack ki leve m. Ou konprann? Kounye a la, m di, ah, m di konbyen kòb ou bezwen la? Kounye a la, li di konsa, ah, nenpòt sa w genyen, voye l ban mwen, paske kay mwen 800 konbyen dola, m gen sèlman 350 dola la. M di antouka, m di, w ap gen bezwen on 500 dola, on 600 dola bay, li di m nenpòt sa w genyen, depi w gen on 400, w gen on 500, voye l ban mwen. Kounye a m di, enben oke. M fè papa pitit mwen zèl li 400 dola e li kay la li dim kay la ta bout depi sa an fen janvye wi m voye kòb la ba li 3 fevriye m kwè m voye kay la kòb la ba li 3 fevriye m di wa peyel nan 4 li dim ebyn ok poutan manti se poul te ka bay e poul te ka bay bil fanm nan konprann poul te ka bay fanm nan pou fanm nan voye ladann bay fanmil lè kòb la vini antanke yon jèn fi kòmsi ki panse pa gen pwoblèm ou ka toujou fè jès ansanm avèk fanm ou fanm ou e sou kont ou yo ye bagay men fò jere tou ou wè nèg la se mande lap mande sè prete ou konprann li pran 400 dola li voye 200 dola bay manmanl sa la pa gen pwoblèm li rantre nan yon bagay li voye 20 dola minit pou zanmi Sadak di oh Sadak di ket sa yon zanmi wi kap dim sa Sadak di ket epa ou voye kòb nan kòb la ankò ou fin voye 200 dola bay manmanw ou voye 20 dola minit bay zanmiw ki zanmi sa li dim ah son zanmi danfans mwen bagay sa yo li mandem yon ti kat m just voyel pou li ok sa pa anyen toujou fi a rantre nan yon bagay cheve li achte bagay poul pwòpte chevel pou 50 dola ok ou kap fè kòw bèl men fòw gade nesesitew avan paske sa yon moun wap viv ou paka pran desizyon pou kont ou. Ou konprann? Li achte bagay pou l pwòpte cheve l pou 50 dola. Pa gen pwoblèm. Sa li di konsa, ah Ket, e pa bagay ou achte pou pwòpte cheve w, ansanm avèk kòb la. Kounye a la, te gen yon zanmi Sadek ki la, e zanmi Sadek la k ap ban m repòtaj sa yo. Kounye a la, te gen yon zanmi Sadek ki la, zanmi an di Sadek, e pa pa di fi an, fi a gaspiye tout 400 dola, e mande w mande prete, e zanmi an tou nan moman l prete Sadek 200 dola. Ou konprann? A vle di, kòb la pase konsa, pa gen pwoblèm. Kounye a la menm menm, lè Sadek te rete 130 dola, m kwè lè Sadek mande fi a, E kote rès kòb ki rete a, fi a lonje 30 dola ba li, 30 dola, epi li di l rès kòb la pase, li pa konn sa l achte ansanm avè l. Epi la pa gen diskisyon, e bagay lajan, m ap pou m ba w detay yo, pou m rive kote m vle rive a. Sa t mennen kòmsi jan de bagay sa yo. Men fi a, e Ket pa t, kòmsi m te ka di w, Ket t ap mal aji. Menm lè frè m nan tou e fè aksyon an, e pou frè m nan sibi pèn li, li antò a 100 pou 100, frè m nan antò a 100 pou 100, paske gon jan yon fanm montre w li ye, ou pa t sipoze rive nan tout jan de bagay sa yo avè l jis pou arive leve men sou fanm lan, pou fanm lan rive mouri. Ou konprann? Sadak antò 100 pou 100, antò nan sans bagay sa. Men Sadak se yon moun ki trè sansib. Sadak p ap ansanm avèk yon fanm pou fanm lan ap soufri, Sadak pa ka wè fanm li ap soufri. Ou konprann? Kounye a la menm menm, e pou 14 fevriye a Sadak rele m nan maten, m ap pale a Sadak. Yo pa t gen anyen. Fi a ansanm avèk Sadrack pa t gen anyen. Men depi lè fi a vini an, fi a ap dòmi ansanm avèk kouto mare nan mouchwa anba tèt li. Se sa k fè m tande ou di sa. M tande ou di sa nan lòt bagay, te gen mouchwa, kouto ki te mare. Ya. Fi a ap dòmi avèk kouto anba tèt li. Li pa dòmi avèk kouto a li nan kot a Sadrack non, non. Se pa Sadrack ki yon menas pou li dòmi ak kouto a non. Fi.